Ban m desann mizik la. Mezanmi, bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Maten an, mwen fin gade yon videyo sou YouTube la, mwen mande poukisa Ayisyen pral vote nan eleksyon toujou. Moun nou al vote yo, lè n ap gade, se yo menm ki koz nou pa ka mache nan peyi a. Se yo menm ki koz n ap viv nan ensekirite. Se yo menm ki koz n ap viv nan yon peyi ki pa gen elektrisite. Se yo menm ki koz pitit nou pa ka al lekòl. Se yo menm ki koz y ap vyole pitit nou. Se yo menm ki koz nou pa gen dwa a yon sant de sante nan yon peyi mezanmi. Pou ki rezon ou pral vote moun sa yo? Poukisa? Ou vote ou panse bagay yo te ka miyò pou ou. Dèfwa gen moun ki konn di vote se devwa sitwayen, y al fè devwa sitwayen yo. Men an retou se pa sa li ye vre. Moun w al vote a, se yon moun ou te wè avè yon vès sou li. Epi k ap di de mo fransè. Ou pran l pou yon moun ki kalifye. Epi w al vote l nan eleksyon epi lè l rive kisa li menm li fè? Se pòch li l wè avèk fanmi l. Nèg sa yo k ap kraze peyi a, madanm yo p ap viv ann Ayiti, pitit yo pa ann Ayiti, tout byen yo yo fè yo aletranje. Lè w wè y ap peye moun pou al boule kay lòt moun, pou al boule machin moun. Machin pa yo nan peyi etranje. Bilding yo nan peyi etranje. Ann gade la, semèn pase a, jounal Kanada la pibliye. Jounal Kanada pibliye yon nouvèl la, kote yon Ayisyen ki achte yon vila nan Laval 4 pwen konbyen milyon dola. Yo sezi, yo di nan eta sa yo wè Ayiti ap viv la la, pou yon moun vini nan yon peyi pou achte yon vila, yon vila kach konsa, kach, ou konnen, blan yo yo menm, yo itilize kredi, yo sèvi ak kredi. Lè y ap, si y ap achte yon bagay konsa, yo pral fè prè, yo pral fè prè labank. Pwoblèm yo genyen an, non sèlman moun yo gen kay isit deja, epi yo pa menm al labank pou y al fè yon prè. Y achte kay, y achte vila kach, avèk lajan kach. Se youn nan rezon popilasyon kanadyen an genyen nan moman sa la. Y ap poze tèt yo kesyon. Yo wè mizè pèp sa ap pase, poutan gen moun ki gen tout lajan sa yo k ap gagòte nan lòt peyi. Pèp ayisyen, m ap di nou yon bagay. Nou gen yon mòd, anpil nan nou, depi nou wè yon moun k ap pale de mo franse, li pran yon vès mete sou li, nou pran l pou yon moun ki kalifye, nou prè pou n al vote l nan eleksyon. Pa al vote moun pou 1000 goud. M konnen nou nan chomaj, pa gen anyen nan peyi a. Lè moun nan lonje 1000 goud la ba nou an, n ap pran l. Men pa al vote moun nan pou 1000 goud. 1000 goud sa w travay pou li deja, 1000 goud sa se pou ou l ye. Se kòb san pèp la nèg yo souse. Yo vin pataje l avè w. Pran 1000 goud la nan men yo pa al vote. Pa al vote vagabon. Lè w fin vote vagabon sa yo, yo koz pitit ou pa ka al lekòl. Ban m di w gwo pwogram nèg sa yo genyen. Nèg pouvwa sa yo. Yo kanpe lekòl la la. Lè yo pa vle lekòl la fonksyone, pitit yo, pitit yo ap fonksyone trè byen wi nan peyi etranje. Pitit yo al lekòl. Madanm yo ap fonksyone trè byen wi. Se pitit mas pèp la wi ki nan mizè, ki pa ka al lekòl. Se pou yo ka toujou vin dirije w, tankou yo menm. Lè yo fini la, yo pa kapab ankò, yo fin souse peyi a. Kounye a yo pral ranplase pa pitit yo. Kounye a ou menm pliske yo pa t vle w al lekòl, yo bloke lekòl, yo fèmen lekòl, yo lòk peyi a. Kounye a la, ou p ap gen edikasyon. Ou p ap janm ka wè nan ki fènwa yo mete w, w ap toujou nan fènwa. Paske depi w pa gen konesans pou w ouvè je w pou w wè nèg sa yo, kisa yo vle fè a peyi a. Yo konnen si w al lekòl, ou ka revòlte kont yo. Ou pa wè lè etidyan yo ap fè ti manifestasyon yo, ti bagay yo, ou pa wè kisa yo fè? Yo al kraze l, yo pa kite yo pale. Yo p ap kite w pale. Depi yo konnen w gen konesans, yo p ap kite w pale. Pèp ayisyen, m ap di nou kiyès, kisa pou n al vote. Ban m di nou kisa pou nou vote. Ou menm, si se machann manje, si se machann aleken w ye, vote chodyè w ap fè manje a. Pa janm al vote vagabon lan eleksyon. Si se chofè taksi w ye, vote pou volan machin ki nan men w lan. Konsidere machin ki nan men w lan se li menm ki kandida w. Si se mekanisyen w ye, konsidere bwat zouti w la kòm kandida w. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Si se soulye w konn netwaye, konsidere bwat ki nan men w lan, se li menm ki kandida w. Si se machann pèpè w ye, konsidere bal pèpè ki nan men w lan, se li menm ki kandida w. Pa al vote vagabon lan eleksyon. Si se pwodui kosmetik ou vann, konsidere pwodui w yo kòm kandida w, paske lè w grangou se li menm ki ba w manje. Pa al vote vagabon lan eleksyon. Si se bòs mason w ye, konsidere tiwèl nan men w lan se li menm ki kandida w. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Pa al pèdi tan w, ou pèdi tout yon joune. Ou pèdi tout yon joune, ou kanpe sou pye w, moun ap pouse w, w ap pran solèy. Defwa lapli tonbe w mouye pou al vote vagabon. Ou panse te ka gon lavi miyò, ou panse peyi sa, nèg yo te ka fè yon chanjman avè l. Poutan lè w gade, lè w fin vote moun nan, ou menm ou pa ka mache nan peyi a. Yo gen gwoup bandi, yo gen gwoup gang, yo fè tout zak malonèt nan peyi a. Kèlkeswa pwofesyon w, kèlkeswa metye w ap fè a, kèlkeswa djòb ou ladan l lan, konsidere l kòm kandida w. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Ap toujou gen eleksyon. Moun ki pou al vote a, kite al vote avèk pwòp konsyans yo. Men ou menm ki deja pran tout kou sa yo nan eleksyon. M sonje, depi papa m jèn gason l ap vote jiskaske l mouri, pa janm gen chanjman non. Okontrè peyi a vin pi mal. Nan epòk papa m nan peyi a te bon. Pandansetan, Y ap vote pou chanjman, vote pou chanjman, vote peyi a ap chanje, peyi a ap pi mal, l ap pi mal. Poukisa w pral vote? Bay rezon pou moun al vote. Sa moun ap gade sou YouTube la, sa moun ap wè nan peyi Dayiti. Poukisa yon moun ou pral vote? Mwen pa vle fè videyo a twò long. M ap voye yon mesaj spesyalman a moun Latibonit. Mwen pa moun Latibonit, men mwen te konn ap gade kòman pèp sa ap fonksyone. Se yon pèp ki te konn bay peyi a anpil manje. Nou konnen Latibonit, se kote ki bay plis diri lan peyi a. Aprè nou ka di se la plenn Tòbèk Okay, nan vil Okay, plenn Tòbèk. Nou ka di ki bay, aprè Latibonit, ki bay diri, ki bay plis diri. Si gen lòt kote, m pa konnen l. Jounen jodi a, pèp Latibonit lan pa ka sòti menm pou y al travay tè. Yo pa ka fè biznis, yo pa ka fè komès, paske yo te vote yon vagabon nan zòn nan, kounye a la menm, ki ame bandi, ki ame jenès la, k ap rache yo avèk manchèt, k ap tire yo, k ap vyole pitit yo, k ap vòlè bèt yo, k ap fè yo tout sòt de aksyon. Moun Latibonit, rekorije kaye nou, repanse. Se tè nou konn travay, pran tè a, gade l kòm kandida nou. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Se mesaj sa m te pote pou moun Latibonit. Pèp ayisyen ban m di nou yon bagay. Ou wè pouvwa, depi w fin ba yon moun pouvwa l pa zanmi w ankò. Ou konn kisa k zanmi l? Zam ki, zam ou wè ki pral ba w senti l la, zam ou mete nan men l lan. Paske lè w al vote l li bon nan eleksyon an, se ou menm ki ba l pouvwa. Ou panse w ap ka pale avè l ankò? Non, ou p ap kapab. Se chèf li ye kounya. Li sou tèt ou. Lè peyi a pa bon an, li bon pou politisyen. Li bon pou nèg ki fè komès yo. Li bon pou nèg ki gen lajan nan peyi a. Lè sa a yo kontan. Yo finanse dezòd la. Lè sa, Yo menm y ap byen fonksyone, pèp la nan mizè. Pèp ayisyen, tout sa w konn fè antanke pwofesyon, konsidere l kòm kandida w, pa al vote vagabon nan eleksyon. Lè sa a, ap toujou genyen ki eli nan eleksyon, lè sa a ou menm, konsyans ou p ap repwoche w la. Paske w pa t al vote vagabon ki te yo a peyi yo a. Paske gen yon Bondye, sa y ap fè a yo p ap ka fè l toutan. Li pa etènèl, paske tout moun se pase y ap pase sou ti bout tè sa. Lè yo vwayaje, yo wè enpòtans yon lòt nasyon bay yon peyi, bay peyi l fèt la. Poutan yo menm, peyi yo fèt la, y ap kraze brize ladan l, yo pa bezwen l, y ap fè pèp la pase mizè. Paske yo menm, yo fin rive deja. Si peyi a trankil, li p ap bon pou yo. Men piske peyi a, lè peyi a toujou gen dezòd ladan l lan, li bon pou yo. Pèp ayisyen, mwen pa konn kote mesaj sa ka rive. M ap di yon dènye bagay. Nou konn sa k fè yon senatè, yon depite, yon minis kèlkonk pa fè anpil devlopman nan peyi Dayiti? Ban m pran aspè lopital avè nou. Nou konn sa k fè moun sa yo pa vle gen lopital nan peyi a, bagay sa pa konsène yo, bagay sa pa enpòtan pou yo? Senatè yo, depite yo, yo gen yon paspò diplomatik nan men yo, yo ka vwayaje lè yo vle, jan yo vle. Yo ka al kote yo vle. Lè yo gen yon tèt fè mal la, yo ka al nan nenpòt peyi yo vle y al pran swen paske yo gen kòb. Yo gen aksè a vwayaj epi yo gen kòb. Lopital p ap enterese yo nan peyi sa. E nou konn sa k fè yo pa vle lekòl fonksyone nan peyi a? Pitit yo pa nan peyi a. Pitit yo lekòl nan lòt peyi. Pitit pa w la ap toujou rete sòt. Demen maten, se pitit pa yo a ki pral retounen nan peyi Dayiti pou al dirije. Sa vle di se kòmsi se yon pèp yo kenbe an otaj la. Pou je l pa ouvri. Kounye a, ou menm k ap bay verite la, yo pral rayi w, yo pral di w nan politik, w ap ouvri zye moun, w ap fè yon pakèt bagay. E m pa konnen ki kote mesaj sa ka rive. M ap kite yon mesaj pou prezidan Jovenel oubyen moun k ap vini aprè prezidan Jovenel la. Prezidan Jovenel, al fè yon reflechi sou paspò diplomatik yon senatè ak yon depite. Paske m konnen ou menm, ou pa pran lòd nan men moun. E se youn nan rezon w ap jwenn kèk grenn moun ki avè w poutèt sa. Gen bagay, si w vle fè l, ou ka fè l. Paspò diplomatik senatè avèk depite sa yo. Al redwi vwayaj yo, al redwi nonm de vwayaj yo ka fè pa ane. Wè si w te ka ba yo 2 vwayaj pa ane sèlman pou w wè si pa t ap gen lopital nan peyi sa. Pou w wè si lopital pa t ap fonksyone byen nan peyi sa. Fè l pou depite yo. Fè l pou minis yo. Ba yo 2 vwayaj pa ane. Pou wè si peyi sa pa tap gen lopital. Paske yo pa gen pwoblèm pou yo al nan nenpòt lopital nan mond lan. Se pèp la ki pa ka vwayaje a ki nan pwoblèm. Si w te ka ale wè kòman ou te ka redwi vwayaj moun sa yo. Kit li te depite, kit li te senatè, kit li te lè minis etc. Gade pou wè si w te ka fè vote yon lwa, ou te ka redwi nonm de vwayaj moun sa yo ka fè pa ane. Lè sa w ap wè si peyi sa pa t ap gen lopital ladan. Paske yo t ap panse, yo t ap met nan tèt yo, pliske se 2 vwayaj yo genyen pa ane. Fòk gen lopital nan peyi sa. Kounye a si yo malad fòk y al pran swen. Se trè enpòtan. Mwen pa fè videyo a pi long ke sa. M ap kanpe videyo a la. Men, mesye, nou mechan anpil. Nou mechan anpil mesye, nou mechan anpil. Lè fini menm nou menm sa a ankò pral parèt nan je pèp la pou n kandida pou y al vote nou ankò mesye. Mesye nou mechan. Nou mechan. Non. Non mesye nou mechan. Nou mechan mesye, nou mechan. M kite videyo a la. Moun ki vle pran konsèy, moun ki vle pran konsèy mwen bay yo, pran yo. M panse gen anpil moun k ap konprann sa m ap di yo. M panse gen moun ki p ap renmen sa m ap di yo. Kèlkeswa pwofesyon ou genyen, pran l kòm kandida w. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Pa al vote vagabon nan eleksyon. Se sa sèlman m ta ka di nou. Kanpe videyo a la.